kanal Malfeti KPR. Ebyen, jodi a la, nou fè yon kanpe nan kanal KPK, ebyen, tout jounalis yo, nou menm nou vini nan KPR, kanal pi rèd ki ap fèt nan Malfeti, zanmi entènot. Ebyen, kòm nou konnen l deja ke konstriksyon kanal k ap fèt yo, se gras avèk mendèv popilasyon ayisyèn nan epi sipò avèk dyaspora nou yo ki pèmèt ke nou kapab jwenn èd pou kanal yo. Ebyen, zanmi entènot, o nivo de dyaspora, nou menm ki toujou konn ap ede pou kesyon kanal KPK, ebyen, se moman pou kanal Malfeti an, nou kapab pase wè yo, pote kichòy pou kesyon kanal Malfeti an. E l ap vrèman enpòtan lòske nou kontribiye nan rekonstriksyon peyi an, sitou nan kad konstriksyon kanal yo. Dyaspora yo, pa bliye pote boure, menm jan ke nou te pote boure pou nou te kapab bay èd nan kanal KPK, e konsa tou, nou kapab vini pou nou pote èd pa nou nan KPR. E zanmi o nivo de la diaspora ki partou dans le monde entier, ebyen, menm jan ke nou konn ap bay èd pou kanal KPK, ebyen, konsa tou nou kapab vini retwouve moun yo nan Malfeti pou kesyon KP, kanal pi rèd nan Malfeti, pote sipò nou pou kanal Malfeti an. Ebyen, se nan fè kanal nou va jwenn dlo pou nou kapab wouze tè pou manje kapab fèt nan peyi an. Pa bliye pote èd nou. E se l'union fait la force, ansanm nou fò. E an nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab fè yon sèl, pou nou kapab sove Ayiti. Nan tèt ansanm, na va genyen linyon. Ebyen, se linyon sa a ki te pèmèt ke peyizan nan plèn wo e ba Maribawo te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab konstwi kanal KPK. Ebyen, se la menm choz pou sila yo ki o nivo de Fò Libète nan Malfeti, ke yo menm yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè KPR ki se kanal pi rèd o nivo de Malfeti. Ebyen, etan done ke nou konnen kijan sitiyasyon an ye pa bò isit, ke nou pa gen yon leta vrèman ki pou reponn avèk bezwen popilasyon an, se nou menm ki lite avèk sa nou genyen pou nou kapab defann tèt nou. Menm jan ke nou te fè yon feso pou nou te kapab pote sipò avèk KPK, ebyen, e menm jan tou dyaspora yo, ebyen, moun o nivo de Malfeti ap tann repons nou. E moun o nivo de Malfeti ap tann repons nou pou nou kapab pote solidarite an. Il est vrai ke peyi an rive nan yon faz kote ke nou gen yon kriz enstabilite politik anndan peyi an, kote ke peyi an li menm li vrèman tèt anba, ebyen, nou kapab fè yon sèl nan tèt ansanm pou nou kapab pote solidarite nou pa bò kote moun Malfeti yo nan KPR. E n ap mande avèk tout zanmi o nivo de la diaspora haïtienne nan partout dans le monde, ebyen, vini la, vini nan KPR pou nou kapab fè yon sèl avèk moun Malfeti yo, pou nou kapab pote sipò pa nou pou yo. Ebyen, n ap fè w viv kòman sa ye, nou kapab wè jodi an, etan done ke pa gen lekòl o nivo de Fò Libète, nou kapab wè anpil timoun kote ke yo menm yo ap fouye kanal. Ebyen, zanmi entènot, ann swiv ansanm avèk nou jan sa ye. M ap fè w swiv san kòmantè, san voye moute, zanmi entènot. Se pati. Pa bliye ke ou sou medya pa w la, medya number one nan. Ebyen, n ap fè w viv kòman sa ye o nivo de Malfeti, zanmi entènot, KPR. Misye gon imaj li banm mesye. Pandan m nan yon manifestasyon. Make di m gade m bal nèg sa konsa. Oh, m pa konprann. M te fè screenshot la. Nan videyo, m te fè screenshot la. M te fè, monchè, m di imaj la pa ka gaspiye. Fò travay di. Nou pi jèn ke nou, ke mwen, mwen fò travay di. Promo, teknik maten an. Jodi a, se yon plezi li ye pou nou, pou nou kapab o nivo de Malfeti, nan kad konstriksyon kanal KPR nan Malfeti. Etan done jèn ke nou wè ke ou menm w ap travay nan kanal la, di nou non, kòman ou gade tèt ou antanke jèn ki ap fè sa, etandiske se Leta ki ta sipoze fè l? Bon, e, anfèt, m salye w epi m salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Anfèt, non pa m se Ednayson Joseph. Anfèt, ke m se yon jèn. Bon, m deside vin bay tèt mwen nan kanal la jodi a. Se pa rapò anpil sitiyasyon ke mwen ap konfwonte. E yo toujou di Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. E yo toujou di Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Bon, an rezon de sa, mwen wè l nesesè anpil pou m kapab bay tèt mwen nan kanal la la, pou m kapab travay, paske yon premye pa ki genyen, se agrikilti pou yon peyi kapab avanse, w ap bezwen agrikilti. But, an rezon de sa, m oblije vini la chak jou pou m kapab travay, e lè ke m gen tan lib, tankou lè m sot lekòl, m ka vini la, lè pa gen jou lekòl tou, m toujou la frape. Ok. E èske tout moun lakay ou anbrase koz sa a? Èske gen anpil moun lakay ou ki nan kad konstriksyon an, ou di mwen sèl ou menm ki fè le deplasman pou kapab vin fouye kanal? Bon, tout moun lakay mwen, m kapab di yo patisipe nan fouye kanal la fèt la, paske gen nan yo ki bay pèl pou n kapab vin travay, gen nan yo tou ki bay kòmsi mwayen, kòmsi nan afè manje. E mwen menm tou, m la m ap frape, e sa se èd toujou, epi m gen yon ti frè m ki konn vin la ankò, plis papa m konn vin la tou. Ok, pou kominote entènasyonal la, etan done ke gen kanal ki ap fèt o nivo de Wanament, e kòm nou konnen ke se sipò la dyaspora ayisyèn patou nan lemond ki bay èd pou kesyon kanal k ap fèt Wanament lan. E ou menm, ki mesaj ke w ka voye pa bò kote dyaspora yo k ap gade nou la, e ki mesaj ke w kapab voye pou yo menm pou yo ka rejwenn nou o nivo de Malfeti, pou yo kapab ba nou sipò pa nou pou nou avanse avèk kesyon kanal la? Bon, mesaj ke m kapab lanse ba dyaspora yo, se, bon, gen konfyans nan nou menm, paske nou se jèn, toujou di se pa peyi a se nan men nou, n ap travay pou nou kapab pote solisyon. E nou p ap desi, nou mèt kwè nan nou, n ap travay antanke jèn, paske fò n konnen se espwa peyi a se nan men nou. Ok, mèsi. Garat, nan yon kaptaj ki gen la, kounye a la, nou deja fouye anviwon 5 kilomèt la, e nan moman la nou prèske rive nan wout nasyonal la, se jis pou nou wè kòman ke pèp la mobilize, alò m pa wè anyen ke m te kapab di pou pèp Malfeti an, pa rapò a motivasyon sa, de premye novanm a jodi an la, m kwè ke yo gentan fouye pli de 5 kilomèt anviwon, sa vle di ke Ayiti ke n swete a gen yon chans. E chans la, se tankou jan ke jodi a, nou pase nan baz BSAP lan, ke tout ajan BSAP yo motive, aktive pou nou kapab vin la. Travay sa pa sèlman pou pèp Malfeti, li pou tout pèp la. E se pou rezon sa ki fè ke nan demand nou yo, nou mande kèlkeswa moun li te kapab ye a, depi w s on Ayisyen ki vle ke nou gon lòt Ayiti, avan 5 an, nou mèt fè nou konfyans, voye yon sak siman pou nou, yon ba fè pou nou, yon kamyon wòch pou nou, yon kamyon gravye pou nou, Nenpòt jan w ka patisipe, patisipe nan dezyèm kanal lan, paske l deja yon reyalite. Travay yo pa anven. Pèp ayisyen an, nou gen paran. BSAP avè nou, PNH avèk nou, kèlkeswa inite k te kapab genyen nan peyi a, yo dwe avè nou. Akonpanye nou nan tout bèl travay sa yo n ap fè la pou nou kapab gen yon lòt Ayiti avan 5 an. Travay BSAP la kanpe pou paske nou genyen feblès materyo. Feblès materyo n ap di an, se pa anpil bagay y ap ye konsa. Nou kapab bezwen yon kantite de siman pou nou fini travay la jiskaske nou koule dal redchose a. Ebyen nou mande tout moun ki enterese pou gwo travay ke BSAP ap fè nan peyi a. Pandan m ap desann chapo m devan nou byen ba jodi a, nèg sa yo, yo arete 7 moun la ki ap vole moto nan Wanament, nèg yo kenbe yo e yo rekipere moto yo, sa yo fè m plezi. Ajan BSAP yo mande plis ankadreman e m pwomèt nou, mwen menm enjenyè Claude, mwen leve men m anlè, ke ajan BSAP dans les jours à venir n ap wè kisa ke enjenyè Claude ap fè nan akonpanyeman mwen ansanm avèk nou. Nou mèt ret tèt frèt. Men nan moman yo la, nou nan dezyèm kanal la, timoun kon granmoun ap travay. Se yo k fouye la. Nou pa gen okenn materyèl. Pandan nou retounen remèsye pastè Gregory Toussaint pou pèl li fè pèp Nòdès la kado. Konsa tou nou ka bezwen plizyè lòt materyèl. Nenpòt lòt Ayisyen ki tande nou, rele nou, akonpanye nou nan rekonstriksyon peyi a, menm jan chak grenn ajan BSAP ki genyen, yo bay tèt yo pou peyi yo, menm jan m bay tèt mwen pou peyi m. Agwonòm Jonathan bay tèt li pou peyi l. Enjenyè Abdy Altidor bay tèt li pou peyi l. E tout moun ki la bay tèt yo pou peyi yo. Nou di ke jounalis yo, yo devre, yo goumen, yo batay dan lansanb pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Wi, lòt Ayiti an posib. Nan onètete, nan transparans, nan inyon, nan respè youn pou lòt, nan m ap ede w, w ap ede m, pandan n ap jete ipokrizi, n ap jete jalouzi, n ap jete tout vye rayisman negatif yo pou nou kapab avanse ansanm avèk tout eleman pozitif yo pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Lòt Ayiti nou di an posib nan tèt ansanm. Mèsi. E Jete Kontan, m ap di tout moun nèt, m ap di tout popilasyon an nèt, Ayiti nou reve a, ebyen li pwobab jounen jodi a. Nou pran egzanp nan Malfeti. M ap mande tout moun atravè peyi a kote y ap viv, piske nou konnen kounye a, alèd de teknoloji, lemond vin yon pla men, alèd de rezo sosyo yo, alèd de jounalis sa yo ki bay tout vi yo, tout tan yo, pou nou kapab viv sa k ap pase, m mande tout moun swiv rezo sosyo yo. Pran moun nan plèn Malfeti kòm egzanp, gade sa k ap fèt pou peyi a kapab vin vèt tout bon. Avèk sa moun sa yo ap fè avèk men yo, pwòp men yo, avèk lè mwayen dibò, avèk enjenyè Claude ki la avèk yo kòm teknisyen, nou pran sa kòm egzanp, vin gade pou nou wè, kèlkeswa kote dlo a ye, nou ka itilize l pou nou mete nan plèn yo, pou nou fè manje, pou nou manje, pou vant nou, pou ekonomi vant nou soti sou kont peyi vwazen, lòt peyi yo k ap pwodui yon pakèt pwodui anpwazone pou yo voye ban nou nan 5, 6 an, nan 10, 15 an, pou yo pete fyèl an nou. Nou ka fè bagay yo lakay nou, nou menm nou gen chans, nou gen tè fètil yo, nou gen tè agrikòl yo, dlo yo la, enben an nou kreye mwayen, menm jan avèk moun nan plèn Malfeti, pou nou kapab fè kanal, pou nou kapab gen dlo a, pou nou kapab gen manje pou nou manje. Moun nan plèn Malfeti yo fè yo avèk men yo, yo pa gen pèl ekskavatris k ap fouye pou yo. Gade, leve pèl yo anlè pou mwen. Leve, tout moun leve pèl yo anlè. Gade, nou gade wè, n ap wè men pèl yo. Men avèk kisa? Men timoun yo, men jèn yo. Men avèk kisa yo fouye, y ap fè gwosè travay sa. Travay y ap fè a, li pa pou moun Malfeti sèlman. Li pa pou moun nan Nòdès sèlman. Lè nou jwenn bon diri peyi yo fè pou yo vann pou nou jwenn pou nou manje, se tout peyi a. E on jou tou, n ap gen yo tou pou nou kapab ekspòte yo ba lòt peyi pou yo kapab manje. Mèsi tout moun. Kòmandan Pyè avè nou, BSAP an jeneral ansanm avè nou, n ap akonpanye nou tout kote nou pase, kote n ap fè agrikilti, anviwònman an se pou nou. M ap di nou tanpri souple moun yo, travay sa n ap fè a se li pou nou fè, pou nou jwenn lajan pou nou met timoun yo lekòl, pou nou sispann koupe pye bwa yo, pou peyi a kapab tou vèt, paske bwa se lavi, dlo se lavi. Mèsi anpil tout moun. Ok. Abdi, kon Jonathan. Zanmi entènot, nou isi prezan jodi lendi 18 mas 2024 lan, e nou nan kanal Malfeti. Ebyen, menm jan ke nou toujou la nan kanal KPK ki ap fèt nan Wanament lan, ebyen, ankò, e nou prezan nan kanal Malfeti an ki se KPR, kanal pi rèd, zanmi entènot. E nou genyen, pou le prezan moman la, se 29 pèl ki la kounya. 29 pèl pou le prezan moman la. Non, e sa pa ladan. Sa vin fè 36 pèl ki la pou jounen an. Paske nou pa t vin avè tout pèl yo, paske jodi a nou te panse ap gen lekòl. Lè gen lekòl, nou gen mwens elèv ki vini. Nou pa t vin ak tout pèl yo, nou te kite enpe nan yon kote. Men kounye a, pliske pa gen lekòl, tout moun yo vin jwenn nou. Paske pa gen lekòl la vin depan de komin Fòlibète. Jodi a se fèt Sen Jozèf, ke majistra a ba yon arete kominal di pa gen lekòl jodi a. Ok, ok, responsab. KPA? KPA. Ok, kanal pi rèd.